mes amours, comment allez-vous? Mèsi paske w chwazi klike sou videyo a. Mèsi paske w chwazi gade nou. Se yon plezi pou nou kapab ansanm avèk ou jodi a nan yon lòt videyo. Jan ou kapab konstate l nan tit videyo a, nou vin pale w de kèk erè ke ou pa dwe fè lè w ap abiye pou w ale nan yon maryaj. Men avan tou, chak fwa w ap abiye gen de bagay ou pa dwe janm bliye. Yes. Sonje ke abiman w reflete pèsonalite w. Yes. Ou pa janm tande gen moun ki di konsa, Humm, depi sou jan m te wè l abiye a, m te gentan remake ki tip de moun li ye. Uhmm. Sa vle di, abiman w reflete esans ou, nati w, ki moun ou ye. Dezyèmman, sonje ke ou se yon anbasadè. Ou pral di m, anbasadè, se pa mwen ki anbasadè peyi a. Youn nan bagay yon anbasadè ye, se ke li se yon reprezantan. Donk, nan abiman w, ou reprezante tèt ou, ou reprezante edikasyon manman w ak papa w te ba ou, ou reprezante tou peyi w. Wi! Si w al patisipe nan yon evenman kote ke se sèl ou menm ki genyen kòm Ayisyen, ou pa sèlman reprezante tèt ou. Ou reprezante tout yon nasyon. Imajine w ou mete yon rad ki atire atansyon tout moun e sepandan ki genyen yon pwen ki vrèman negatif. Yo pa pral di ke te gen yon Ayisyen ki abiye mal, men y ap di konsa Ayisyen yo pa konn abiye. Paske se konsa li ye. Se yon sèl grenn moun, y ap jije nou tout. Donk, veye sou sa. Paske ou reprezante m, ou reprezante l, ou reprezante nou tout. An nou rantre dirèkteman. Kèk erè ke w pa dwe fè lè w ap abiye pou w ale nan yon maryaj. Pa bliye yon maryaj, se la, se marye yo ki alonè. E 99 pousan fwa, lamarye a toujou abiye an blan. Se rezon sa ki fè ke koulè blan vrèman entèdi pou mete pou al nan yon maryaj. Si ou gon bèl ti wòb blan, kite li pou yon lòt okazyon, men pa mete l pou ale nan yon maryaj. Si ou mete l, se kòmsi m ta di w se nan konkirans ou ale ansanm avèk lamarye a. Se kòmsi m ta di w se yon konkou w al fè. Jou a se jou pa l li ye, kite l jwi l. Gen yon lòt koulè ankò ki pa entèdi, se koulè nwa. Koulè nwa pa entèdi. Gen moun ki vrèman renmen koulè nwa, ki konn mete koulè nwa pou ale nan maryaj. Men sepandan, mwen menm m ap toujou konseye w pou w kapab dekoupe li. Dekoupe li kòman? Dekoupe li avèk yon bèl foula ki gen yon lòt koulè. Dekoupe li tou avèk yon bèl tèt vès. Dekoupe li avèk yon bèl ti valiz ki vrèman atiran. Dekoupe li ansanm avèk yon bèl sandal ki pa koulè nwa. Men, si toutfwa ou abiye de la tête aux pieds noir, ou plis sanble yon moun ki prale nan antèman ke yon moun ki prale nan maryaj. Li pa entèdi, men fòk ou entèlijan pou kapab mete koulè sa a. Twazyèm erè ke nou abitye fè lè nou ap abiye pou nou ale nan maryaj, se talon yo medam. Talon wo, nou tout renmen mete talon wo, men sepandan lè ou prale nan yon seremoni, se pa tout talon ki konvenab pou mete. Poukisa? Se paske seremoni rete seremoni. Pi piti tan yon seremoni ap dire se inèdtan. Sa vle di, e majorite fwa asanble a kanpe. Imajine w, ou sou yon talon ki ki 17 wotè, kote ke ou pa alèz ladan l, pye w on ti jan ap fè konsa konsa, e fò w kanpe. Gen de bagay ki ka rive w. Se swa ke ou reziyen w jiska lafen epi lè w rive lakay ou, se rale ou bay rale senti w pou ou ansanm avèk dèyè pye w, oubyen tou pandan resepsyon an ou oblije retire l nan pye w. Lè sa a, anpil moun ap voye je gade w. Menm si yo pa di w anyen, men nan fon kè yo, y ap di, Humm, li pa ka met kikit, poukisa l te mete kikit? Humm. Lòt erè ke nou abitye fè lè nou ap abiye pou nou ale nan maryaj. Pa bliye chak tisi gen okazyon yo. Mph. Mwen pa twò yon ekspè nan domèn tisi, men mwen gen manman m ki vrèman bon nan domèn nan. Donk, ou pa konn yon seri de bèl wòb, men ki gen a flè kòmsi ki gen gwo a flè ladan l. Tisi sa yo pa rekòmande pou w ale nan seremoni maryaj. Li pa rekòmande paske ou plis sanble yon moun ki prale nan yon festival ke yon moun ki prale nan yon seremoni. Donk, nan nenpòt seremoni ou prale a, pa mete tisi sa yo. Gen yon lòt seri de tisi ki a flè, men sepandan, a flè a tèlman piti ladan ke li pa menm twò parèt si se a flè. Li menm, ou ka mete l epi w dekoupe li ansanm avèk yon lòt bagay. Li p ap mal. Men si se gwo a flè, pa fè sa. Mm, pa fè m sa. Lòt erè ankò, mesye yo. Pa bliye, yon pantalon te mèt vann 1000 dola, 2000 dola, 3000 dola ameriken, sa pa vle di ke se li menm ki apwopriye pou okazyon an. Pi chè pa vle di pi bon. Pi chè pa vle di apwopriye. Chak okazyon gen rad yo. Afè pantalon ki chaje fil k ap pandje ladan l, anpil tou, tou devan, tou dèyè, tou agoch, tou adwat, mesye, pa mete pantalon sa pou w ale nan ankenn seremoni. Pa mete l pou w ale nan maryaj. Itilize youn nan bèl ti pantalon w genyen yo, byen repase li, byen eskanpe li. Ou pa oblije mete vès si w pa renmen mete vès. Men, mete bon sentiwon nan senti ou, klin soulye w byen klin, mete bèl chemiz ou sou ou ki byen repase, byen, byen, byen repase. Epi, ou gentan twò bon wi pou okazyon an la. Katriyèm erè ke nou souvan fè lè nou prale nan maryaj. Sa a se pou medam yo. M konn wè anpil fi fè sa. Yo pote yon seri de gwo valiz pou yo ale nan maryaj. Medam, li pa twò rekòmande pou w pote gwo valiz. Gwo seri de gwo gwo valiz, non non. Pa pote yo. Lè w prale nan yon seremoni, ou sipoze itilize yon seri de ti valiz piti. Gwo seri de ti valiz, ou ka itilize, ou ka itilize valiz mwayèn wi, sa vle di, men fòk li pa twò gwo. Ok? Gwo seri de ti valiz piti li menm ki gon seri de, ki gen yon, ki gen yon branch. Ok? Ou ka pote li. Ou ka pote yon bèl bous tou. Se pa bous ou konn al nan mache a non. Non. Yon bèl bous elegant pou w ale nan seremoni an. Ou dwe byen reprezante m. Ou dwe byen reprezante l. Ou dwe byen reprezante peyi w. Youn nan erè m souvan wè se mesye yo ki fè l, se lè ou prale nan yon seremoni epi ou pran yon gwo linèt nwa mete nan zye w. M p ap pale de vè, m p ap pale de linèt moun ki pote linèt non. Men m ap pale de linèt solèy. Lè ke ou prale nan yon seremoni ou dwe respekte sa. Pandan w ap soti lakay ou pou solèy ou ka mete linèt la. Men dè ke ou rive devan pa pòt legliz la oubyen kote seremoni an ap selebre a, retire linèt ou. Sa ap fè w pase pou yon moun ki vrèman edike, ki vrèman sosyab. Donk, An nou youn reprezante lòt byen. Asireman, kapab gen youn mwen bliye, kapab gen youn tou mwen pa konnen. Si gen yon erè ke ou menm ou konnen, ou kapab toujou ekri li nan kòmantè la ansanm avèk anpil sajès. Fè sa, si ou se yon moun tou ki ap gade nou pou premye fwa, N ap envite w abòne nan chanèl la, pataje videyo a, like videyo a. Mèsi anpil pou atansyon w. Nou p ap retire plis tan nan men w. N ap tann ou nan yon lòt videyo. Tchaw!